Pa chofe l. Pa chofe l. Pa chofe l. Oh, apa n ap fè kòlè sou moun, ki bagay sa? Deskripsyon, m fè deskripsyon. M fè deskripsyon an deja. Se chwa wi l genyen. Ant fè l ou pa fè l la, se chwa l. Wi, se sa l ye. Si l vle, li bon pou li, si l fè l, si l pa vle fè l, li pa vle fè l. Mwen menm m pa ka pale anpil mwen. Mwen sa, lè w fin fè remèd la, mete yon bagay nan san mwen, mete lakay mwen pou m ka regle pwoblèm maladi m, mwen m ale m pa la. Maltrete timoun nan mwen. Fon ti poze, nou, fon ti poze, fon ti poze. Mezanmi nou pale twòp, silans! Pataje, pataje, pataje live la silvouplè. Yon gaw ki pran nanm yon timoun yo kenbe l. Kounya la se trete l ap trete timoun nan, l ap fè beny pou l ka benyen timoun nan pou l trete l. Wi, paske fò yo silans. Non, sa l di a mwen m dakò ladan l. Poukisa pou l mache a? N ap pale nan tèt, pale nan tèt. Se sa l ap fè, li k ap fè l. Pale n ap pale, pa li k ap fè l. Jonas bagay sa e bagay Facebook li ye tout moun ki pou wè l. E tout moun ki pou wè l. Aksyon sa e tout moun ki pou wè l. Moun ki pa wè l li pa ka fè anyen pou li. Jonas, sispann fè bri la, tande. Sispann fè bri la. Sispann fè bri la. Anyen ou pa t ka regle, sispann fè bri la. Manman poul. Jonas poze monchè. Jonas. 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 Sa se lougawou a, sa se li menm sa. Sa se li ki kanpe la, se li menm sa. Li pran nanm timoun nan, li gentan mawon, e chèche al chèche l byen lwen. Kounya l ap fè benyen pou l benyen timoun nan. Sa se mari l ki a mayo vè la. Ban m kenbe pou ou. E m ta swete pa filme m jan m ye tout sal la, m ta swete sa. Ok. M pa nan lougawou, w ap pa filme m non. Sa se li menm ki kanpe a. Se pa radòt sèlman ou ka regle, pale anpil sèlman. Se ta pou ou la wi. Kiyès sa menm? Kiyès sa? L ap plede joure, joure, joure. Tande, se sa k fè, tande, se sa k fè sa ye. Premye biyè, ale mwen ka fè mèt la ban mwen. Ok, ok, sa fini, ok, sa fini. M pa bezwen konnen. Yo di sispann pale anpil. M pa bezwen konbyen joure la. Sispann pale anpil. E li kouri dèyè. Sa ka mèt bòl nan men l. M ap tann ou soti la m fèmen baryè a m fout ou deyò. Sa se li menm ki kanpe a. Ou mèt pran, ou mèt pran. Ou mèt pran dlo. Sa se mari l ki a mayo vè la k ap bouyi te a. Sa se li menm a mari l, mesye ki a mayo vè la, dam ki a ti bout pantalon bay nan kou l la. Sa se lougawou. Li bon. Poukisa w pa bay fèl menm se li menm? Bay fi a sa avèl. Soti nan bay sa, bay fi a sa avèl. Mezanmi se trè enpòtan pataje live la silvouplè se trè enpòtan. Kite l la. Kite l la. Pataje, pataje silvouplè, se trè enpòtan, se yon lougawou yo kenbe ki pran nanm yon timoun. Sa se li menm ki kanpe a. Wi, nèg yo ale, bann tap tap yo ale. Sa se beny nan ki nan kivèt la la. Li mande sèl tou, li mande sèl. Alo? Ok. Jonas! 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 Jonas, kite m regle afè m tande! Kite m regle afè m tande! Gen lè pèsekisyon k nan tèt la. Se sou moun ap pou la ka fè nan figi mwen. Jonas! Yo pa filme timoun nan. Timoun nan pa nan bagay konsa konpè. Timoun nan pa nan bagay konsa. Timoun nan pa nan bagay konsa. Manman de pa okipe l. Oh, sa pase Santo 19. Sa pase Santo 19 nan Bwa Nwa sa pase. Santo 19 sa pase nan Bwa Nwa. Aktyèlman la l ap bouyi te pou li kapab bay timoun nan bwè. Sa se li menm l ap bwase te a. Non, yo pa oblije tire l konsa mezanmi. Fòk li fin fè remèd pou timoun nan. Vyolans sou li, imedyatman li fin fè remèd la pou timoun nan. Sa se li menm k ap fè tout bagay yo la. A e sèl k ap pran la. Pran nenpòt bagay. Men pou l mouri an, ou pa ka touye l konsa, fòk li te fè remèd pou timoun nan avan, ou pa ka rete konsa pou touye l. Sa se te an ki fin bouyi, l ap sekwe te an. Pataje live la mezanmi, pataje l, pataje l. Ban mwen chans silvouplè. M pa konn aprè sa kisa yo ap fè ansanm avè l paske gen yon foul moun la k ap asiste bagay la. Aprè sa m pa konnen kisa yo ap fè ansanm avèk li. Sa se mari l ki a mayo vè nan ki kanpe bò kote l la. L ap goute te a. Mezanmi. Gode sa koule nan mwen. Pataje live la mezanmi, pataje live la son lougawou yo kenbe. Li pran nanm yon timoun, li gentan sove. Yo al chèche l byen lwen. Yo al chèche l byen lwen pou yo vin ansanm avè l anba anpil presyon. Kounye a se te l ap bouyi, l ap prepare beny. Sa se beny nan ki nan kivèt la, l gentan prepare l. Sa se beny nan l ap bagay la kounye a la. Epi a 2 men l nan hanch, men sa se li menm sa. Sa se li menm sa. Pot pitit la vini Jonas. Sa se pitit la l mande. Fèmen kamera. Fèmen. Mezanmi, nou poz live lan paske yo pa vle vizaj timoun nan.